Anpil nan nou t ap anvi wè. Enben se tès k ap fèt la nan kanal la. Se konsa dlo ap ponpe nan kanal la la a. Paske se tès k ap fèt, ou ka remake jan dlo a kontan. Paske l pral awoze jaden malere malerèz anba nan plenn nan. Antouka gade avè m, viv avè m, viv avè m, kòman sa ye maten an la a. Oh! Apa dlo a vle pote m ale? Apa dlo a vle ale avè m mesye? Sa m di w la? Dlo a vle ale avè m mesye. Moun yo jan m ka remake l, se konsa dlo ap ponpe nan kanal la la maten an. Se konsa dlo ap ponpe nan kanal la. Dlo a vle pote m ale wi moun yo. Nou oblije retire bagay nan pye n. Operasyon retire bagay nan pye nou pou n kapab fè w viv kòman sa ye. Ebyen m ap di n ankò, ou menm ki te bay kòb, ou menm ki te kotize, ou menm ki te kontribye, bat bravo pou tèt ou. Bat bravo pou tèt ou. Paske sa a se yon viktwa. Viktwa pou nou tout e nou chak. Viktwa pou tout atis, tout jèn, tout ayisyen ki te kontribye, ki te patisipe, pèmèt nou gen kanal sa a. Anpil nan yo pa t vle l fèt. N ap vini. Anpil nan yo pa t vle sa a. Enben, nou la a pou n fè w viv. Kòman sa ye? Gade avè m tout kote. Batay li ye! Alo, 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 twonpèt la sone. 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 Woy! Alo, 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 twonpèt la sone. Alo, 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 twonpèt la sone. Woy! Alo, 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 twonpèt la sone. Alo, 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 twonpèt la sone. Woy! Alo, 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 twonpèt la sone. Alo, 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 twonpèt la sone. Woy! Alo, alo. Medam, mesye, kòman nou ye? Senyè Dye, nou remèt batay la nan men w e nou konnen n ap venk yo anndan batay sa. Nou di w mèsi, nou p ap janm sispann remèsye w paske w ouvri zye nou e nou di w nou ap fè yon batay san landmen. Gen plan A, gen plan B, gen plan C. E nan plan A, si plan A, li menm, jan yo vle jwe l la, ebyen plan B, se pèp ayisyen. Jodi a nou gentan konprann, nou remake pwoblèm Ayiti a, li pli wo ke jan nou menm nou te panse l la. Nou pa gen pèsòn ki pou panse pou nou. Nou pa gen klas politik ki pou panse pou nou. Tout moun sa yo ki di w se son des politisyen, yo pa ka panse pou nou. Kote ke nou konstate moun ki kraze peyi a, moun ki elimine peyi a, se yo menm ke caricom, blan yo, mete tèt avèk yo pou kapab vin bay nou moun ankò, pou yo di w se moun sa yo ki pou pran plas anndan peyi Dayiti, pandan ke se kont yo menm n ap kouri. Zye nou kale, nou konprann jwèt la, nou wè jwèt la, e nou di, chanjman peyi a pa ka pa fèt. E nou bezwen moun ki gen karaktè. Ou moutre nou nou pa gen klas politik an Ayiti. Nou pa gen politisyen an Ayiti. Fòk nou refòme nou e refòme klas politik lan e chak depateman yo. Senyè Dye, nou di w mèsi. Nou di w mèsi paske n ap gade, w ap fè nou wè e w ap ouvri zye nou. Nou remèt batay sa nan men w, nou di w mèsi. Nou nan verite a, yo nan manti a. Nan non Pitit ou Jezi, Papa, nou priye w. Amèn. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? M ap jis mande nou yon sèl bagay. M ap jis mande nou silvouplè jis fè konfyans. M ap jis mande nou tout k ap koute m la. Nou lan yon batay 220 lane. Yon batay 220 lane li difisil pou w gade sistèm nan, pou w konprann sistèm nan, pou w wè tout bout sistèm nan. Men n ap kraze sistèm nan. Kèlkeswa la fason, n ap demantle sistèm nan. Kèlkeswa la fason. Nou yon batay, chak jou ap gen direksyon pou nou kwape yo. Nou gen yon Ayiti k ap soufri. E gen anpil moun n ap wè anba yo. Gen anpil moun n ap konprann yo. E nou p ap fè bak. E fòk nou delivre peyi an. Ayiti, tout moun nèt, menm pwòp fanmi w, li dakò jan peyi an ye an, e l rantre lan koripsyon jan peyi an ye an. Ou kapab bay yon fanmi w al pote yon kòb ale pou ou, menm fanmi w lan vòlè kòb la, li di bandi pran l nan men l. Paske l konnen ke Ayiti se yon peyi, se fè lajan sou do moun. Se fè kou sou moun. Mwen di nou l klè e m ap di nou l klè. Ayiti se sèl peyi k pa desantralize. Ayiti se sèl peyi ke blan yo renmen jan l ye an. Paske yo kapab demoute moun. Ayiti se sèl peyi. Sèl peyi ke blan ap ban nou dikte ke pèsòn pa ka revandike paske se yon peyi kowonpi, tout moun ki ladan l yo se ti vòlè, tout moun ki ladan l yo se ti visye, li difisil pou w jwenn 2 grenn moun ki bon. Li trè trè difisil e n ap jwenn yo. De moun ki t ap viv lan entènasyonal la, yo konprann entènasyonal la e yo konnen dwa yo e se a la rechèch nou ye. N a la rechèch de moun ki aksepte dakò ke entènasyonal la pa peyi yo, entènasyonal la pa manman yo, entènasyonal la pa papa yo. N a la rechèch de moun ki gen konviksyon de chanjman. Jodi a nou gon peyi kote ke w ap gade de ti peyi kòm anndan Karayib la, yo mete tout ansanm pou yo mete tèt yo an caricom, ki ap bay swadizan nèg ki di se politisyen yo ye, ki pou kanpe pou peyi an, nèg sa yo dikte. Sa rache kè m lè m ap gade nou pa gen moun ki pou batay pou nou. La m ap konprann Kanada, lè Kanada te di nou se la premyè fwa yo tande de jèn ap revandike pou Ayiti. Se pou la premyè fwa yo tande sa. La sa vin fè nou konprann klè ke Etazini moutre nou pa t janm gen moun vre nan klas politik lan an Ayiti ki pou pale pou peyi an. Nou wè ke yo aksepte pou yo vann peyi an bay Ameriken, pou yo bay Ameriken dwa rantre yon kò etranje pandan ke la konstitisyon ayisyèn pa pèmèt sa. Mwen vle ke nou konprann e nou remake e nou wè sa k ap fèt la. N ap batay avèk yo jiskaske oubyen yo mouri oubyen yo menm yo lèse tonbe. Tande byen sa m di nou la. N ap batay avèk yo jiskaske yo mouri oubyen yo aksepte verite a rantre. Mwen konnen ke nou gen dwa wè gen kèlke ti mouvman elastik k ap fèt. Nou gen dwa di, a m pa konprann mouvman Busta John yo. Mouvman Busta John yo, m pa ka konprann yo. Sa fè 220 lane peyi a lan men loksidan entènasyonal la. Li difisil pou w twouve de moun ki vle, ki konprann e ki kwè. Paske 3 ka 99 pousan nèg yo gen zanno yo kache kay Papa Sam, gen zanno yo kache kay Kanada, gen zanno yo kache kay Lafrans. Tout pitit yo se lan peyi etranje ke yo ye. Sa pèmèt aske yo pap kapab, yo pap kapab vin batay pou peyi an. Y ap fè de transfè de gwo sòm dajan travèse lan peyi etranje ki vin mennen yo a yon direksyon de koripsyon. Ki bò gwo sòm kòb sa sòti? Poukisa l sòti? Ki bò l, ki bò w jwenn li? Ou p ap travay men kote w jwenn li. Ou pa ka idantifye l, mentnan yo mete w sou koripsyon. Jodi a m vle jis ke nou konprann yon sèl bagay. Nou nan yon batay san landmen. M konnen anpil nan nou menm, n ap di, a men non, bòs la toutan w ap di nou si, toutan w ap di nou sa. M ap jis mande nou, silvouplè, yon ti pasyans, yon ti konsantrasyon. Nou nan yon chanjman peyi san relach. 220 lane ke nou te anba blan. Li difisil menm lè n ap tande pou yo di nou n ap chanje peyi an. Li menm difisil pou w kwè sa. Li difisil lè nou t ap di revolisyon. Li menm difisil pou w aksepte l, pou w kwè sa. Li difisil. Men pa kont, le premye minis du Canada, li konprann ke Ayiti fòk gen de moun ki pa la ankò. Men, lè yo konstate, verifye, chita avèk lè politisyen, swadizan yo vann tèt yo antanke politisyen ann Ayiti, yo pa jwenn youn ladan l ki bon. Pa gen youn ladan yo k kapab vin revandike pou peyi. Pa gen youn ladan yo k vin pale pou peyi an. Tout, lè yo mete yo chita, yo di yo, nou prè pou nou ba w tèl pouvwa anndan peyi an, pou aksepte pou nou menm, pou nou kenbe peyi an. Medam, mesye, m di nou l. Nou wè lame Kanada ki voye anndan anbasad kanadyen an, ann Ayiti a, sòl peyi an, se pou nou l ye. Se pou Ayisyen li ye. Si nou gen pwoblèm lakay nou, Kanada ta sipoze rete ò pou li al dèyè moun li yo e rantre lakay li tann peyi an regle pwoblèm pa l. Se pa sa yo fè. Se pa sa yo fè. Jodi an, medam, mesye, aprè konbyen fwa ke n ap fè Abinader pou l pran, pou l fè respè l? Abinader pase bò kote politisyen. Li pase, l ap chita avèk de politisyen, pandan ke nou pa gen politisyen. Nou pa gen moun pou, ki ap travay pou peyi. Mentnan, nou gen de moun ki kanpe ki di w se batay li ye. Nou gen de moun ki kwè nan yon chanjman. E jodi an, reyalite a, Abinader bloke dlo a pa ka rive nan kanal la. Men pa kont yon batay san relach. Nou di l, n ap fè yon batay de rezistans. Mwen konnen gen anpil moun ki gen dwa dekouraje nan mitan wout. Se pa tout moun ki kòmanse batay la k ap kontinye nan menm batay la. Gen anpil moun k ap di w poukisa batay la pa fèt deja. Guys, nou garanti nou, Ayiti p ap rete konsa. Kèlkeswa sa ke Ameriken ap fè, li p ap reyisi ladan l. Paske gen moun k ap batay avèk yo. Gen moun k ap goumen avèk yo. Ayiti rive nan yon moman pou ke Ayisyen pran de desizyon. Sendomeng te vle pran kanal la. Sendomeng te vle dirije kanal la. Sendomeng te vle pran Wanament. Ebyen lè André Michel et autres latriye, yo prè, yo tout sinye pou remèt kanal la bay Abinader pou premye tèt, kote ke enstans entènasyono yo, yo deside met tèt yo ansanm pou yo tout al chita avèk Abinader pou pran dè desizyon avèk lè zoligat, mentnan relye yo avèk lè politisyen swadizan an Ayiti pou vin dirije pou yo remèt yo tout sa k anndan peyi an. Mentnan, batay la pi fewòs ke sa. Batay la pi fewòs ke sa. Nou pral fè yon batay san relach. Yon batay de desantralizasyon. Yon batay de dir kòm jan Kanada desantralize l la, jan Etazini desantralize l avèk 50 eta l la, n ap desantralize tèt nou tou. Mwen jis ap mande nou, nou kapab ap mize enpe, men fòk nou pote bòn nouvèl. Nou kapab ap mize enpe, men n ap pote w bòn nouvèl. Nou pa vle w dekouraje. 220 an, 1 an pa kab dekouraje w. Kèlkeswa medyokrite k ap fèt la, n ap kraze l. Kèlkeswa desizyon enstans etranje yo ap pran avèk politisyen Ayiti yo, nou pa gen politisyen ann Ayiti. Nou pa gen règ de dwa ann Ayiti. Jodi a nou bezwen de zòm ki pou batay. E nou bezwen de moun ki konfyan. E nou bezwen ou menm si w vle batay, nou bezwen w vin kanpe avèk nou. Nou bezwen w kanpe anndan batay sa. Kite nou dirije w. Swiv nou. Pa kouri. Paske Ayiti se yon tè glise ke l ye. Men n ap debarase nou de tout. De tout. Poukisa? Paske si w pa bon, ou kapab vini pou fè yon ti bout chemen, men w p ap kapab vini pou fè tout chemen an, paske w pa bon. M vle ke nou tout konprann sa. Nou nan yon batay, nou di w batay la prale pi lwen ke sa. Nou ganye wi medam mesye pou Wanament. M pa konn si nou konprann sa. Nou ganye batay la kont Abinader wi la. Nou ganye batay la kont Abinader wi. Tout sa Abinader te fè pou l te bloke dlo an. Mentnan yo santi ke travay ki pral fèt la. la, l ap bloke tèt la. Paske dlo a se lakay nou l sòti. Sa yo fè. Sa yo fè. Jodi a nou bezwen moun ki gen konviksyon. Nou bezwen moun ki konprann verite pa gen dwa pa ganye sou mansonj. Nèg yo vle fè nou pran manti pou reyalite. Men nou menm n ap nou di, nou p ap pran manti pou reyalite. N ap fè manti an rete manti e n ap fè verite an, ebyen, vin devan tout nasyon an. Abinader pran kou. Abinader ap dòmi. Abinader pa ka dòmi. Aprè de desizyon Pastè Moïse avèk tout ekip lan fin chita, yo di, nou pral pase nan plan B a. E nou pral pase nan plan B a, sa pral fè yo mal anpil, paske yo p ap gen aksè pou yo moute kote ke dlo a ap sòti an, paske se lakay nou dlo a vini. Lè w ap batay, fò w konn kote ke w te ye, e kote ke w ye, e kote ke w prale. Se pi gwo pwoblèm ki genyen kay chak Ayisyen. Yo jis rantre nan yon batay, epi aprè sa, yo menm yo pi prese. Kilè n ap fini? Yon batay pa pran 2 jou. Fòk baz la byen fèt. Jodi an, pa rapò a gwo konba ke nou ganye la kont Abinader, ki te entènasyonal la te avèk yo, gwo batay ke nou ganye kont Abinader nan moman la, li pral mennen nou a desantralizasyon peyi an. Pa kite okenn moun caricom, pa caricom, kwèdèk, n ap kase tout sa yo. N ap kase tout sa yo. Jodi a nou di l, nou deside kanpe goumen pou nou sove Ayiti. Pou nou retire Ayiti anba grif nèg yo. Jodi a, medam, mesye, yon gwo viktwa pou peyi Dayiti. Yon gwo viktwa pou pèp ayisyen an. Abinader te bloke dlo a. Ebyen, lè yo nou pral, lè nou kanpe, kounye a, ekip la vle pase nan dezyèm faz. Faz pa bay Abinader dlo menm. Paske dlo a e lakay nou l sòti. Dlo a se lakay nou l sòti. Fèmen Abinader konplètman. Apa yo leve, y al ouvri dlo a. Apa yo leve, yo mande padon. Lè w nan yon batay, ou konn nan ki batay ke w ye, se pa mande w ap mande, men merite pa janm mande. M pa ka gen kle kay mwen pou m ap frape pòt pou m rantre. Merite pa mande. Nou gen de ti sousou, souflantyou, restavèk, rès moun fini. Moun sa yo pa ka reprezante pou nou ankò. Li lè, li tan pou nou konnen ke nou nan batay avèk loksidan. Li lè, li tan pou nou konnen ke blan pa zanmi nou. Yo p ap janm aksepte pou nou nouri tèt nou pou kont nou. Yo p ap dakò l. Jodi an, men batay la. Dlo nou revyen nou de dwa. Dlo nou tounen lakay nou paske nou merite l. Ou pa ka merite pou w ap mande. E se petèt sa ke mwen, mwen di nou, medam, mesye, batay la fèk kòmanse. Ou vle detache w de batay la, fè sa w vle. W ap wè batay la ap fèt nan figi w, men l ap kite w, paske nou deja sou ray la deja. Avec le peu de moun, avec le peu de moun n ap fè batay la. Mwen pa bezwen konnen ki valè, nou toujou di se la qualité qui compte. Nou bezwen la kantite pou nou moutre. Men la kalite, se li k ap bay rezilta. E nou la, nou dan la kalite. Nou di kèlkeswa fason an, n ap fè l avèk fòs, n ap fè l britalman nan boul figi yo. Paske nou gen dwa a sa. Sa k ap fèt ann Ayiti a, se pa le gouvèneman. Nou pa gen gouvèneman. Se yon pil ti vòlè k anndan enstans yo, men yo mete tout ti fatra yo ansanm pou vin batay kont peyi an. Yo montre nou aklè yo pa pou peyi an. Mentnan nou mande pèp ayisyen an, kisa nou vle? Nou vle yon reyèl chanjman? Ann al dèyè reyèl chanjman nou an. Men kounye a Abinader ap mande padon. Li lage dlo an pou nou pa ba, pou nou pa bloke yo lan dlo an mentnan. Èske nou wè si nou te lache priz a yo menm? Èske nou wè si nou te lache priz a yo menm? Jodi an mwen di nou, pa koute nèg ki sou rezo k ap detounen tèt nou anndan batay sa a. Anndan batay peyi an. Pa koute moun k ap vin detounen nou. Toutan nou pa pran dè desizyon drastik, dè desizyon bosal, dè desizyon brital, jodi an mwen menm mwen di l. Anbasad Kanada ta sipoze fèmen pandan 3 mwa. Nou fè tout grenn blan anbasadè yo kite peyi an. Anbasad Etazini ta sipoze fèmen pandan 6 mwa. Se yon kesyon de direksyon e respè ke li ye. Anbasad an Ayiti yo, ke etranje yo ladan l lan, ta sipoze fèmen. Pwen ba. M pa bezwen konnen. Gen yon mank de respè. Lan ki peyi nou tande lòt peyi ap pran desizyon? Jamè, jamè, jamè! Men nou konprann reyalite an. Paske nèg ki lan enstans yo, nèg sa yo pa moun. Se son de grapyay retay fini. E se petèt sa ke nou menm nou di nou. Nou pap fè bak non. Kèlkeswa jan sa ye, se avanse n ap avanse wi. N ap voye yon gwo kout chapo pou Moyiz. KPK, lè nou di KPK, li reprezante pastè Moyiz nan kanal la. Avèk tout ekip li ki kanpe ki di, n ap batay san relach. Mwen t ap viv Ozetazini pandan 15 lane, mwen konn kòman peyi fèt. Mwen wè kòman, medam, medam, mesye, ban m di nou. M deside kite Kanada la, m al ann Ayiti. M deside al lan bò kote m sòti a, lan Okay. M pa bezwen konnen. Si se manje pou m manje komisè, m ap manje komisè wi pou peyi a chanje. Si se manje pou m manje lapolis, m ap manje lapolis wi pou peyi a chanje. Si se manje pou m manje majistra, m ap manje majistra wi pou peyi a chanje. Kèlkeswa fason ke li ye a, m ap fizye anpil moun wi pou peyi a chanje. M pa bezwen konnen si se bòkò k ka manje yo, bòkò ap manje yo wi pou peyi a chanje. Nou pa bezwen konnen poukisa y ap pran nou. Jodi an pou ke Jean Jacques Dessalines te sove nou, pou nou te kapab, pou mwen menm jodi an, m te kapab chita bò kot blan lan Kanada. Li te oblije koupe tèt blan. Li te oblije tchwe blan. Li te oblije rache blan pou ke Ayiti te kapab jwenn libète, pou yo respekte ke jodi an m kapab Kanada. Si Jean Jacques Dessalines pa t fè sa avèk blan yo, manman m pa t ap janm fè m retwouve m Kanada. Jamè o gran jamè. Jodi a fòk gen moun ki gen karaktè pou di Kanada fèmen fèy bèk li lan dosye lakay nou. Se pa paske m lakay Kanada m pa fè anyen de lakay Kanada ki pèmèt aske mwen menm m ap deranje Kanada. Kanada ap deranje m. Paske mantal mwen pa anpè. M ap viv Kanada, se pa mwen ki Kanada, se kò m ki Kanada, men lespri m ann Ayiti. Jodi an, mwen pa kwè ke menm Kanada pa rekonèt mwen antanke Kanadyen. Li ban m yon kat ki, li ban m yon sitwayènte, men se yon sitwayènte kanadyen-ayisyen. Se yon Ayisyen-Kanadyen ke m ye. M pa ka fè gran choz nan Kanada. Pa bliye jodi an, anpil moun ap batay pou lajan. Anpil moun se lajan ke yo wè. E pa lajan pou w wè. W ap fyèl, fyèl ou ap pete menm avèk yon dola ou pa prale. Se kòman ke lòt moun alantou de ou menm yo, kòman y ap viv. Se kòman ke w wè moun alantou de ou menm yo. Kòman ke w wè peyi w lan. Kòman ke w wè sosyete w la. Èske ou oblije gen 200 milyon dola nan kont de bank ou? Ou oblije gen 500 milyon dola nan kont de bank ou? Pandan ke peyi w la lèd, pèp ou an pa ka manje. Se pa sa non pou w wè. Jodi an m ap di nou, ke w te gen 4, 5, 6, 7 kay, fyèl ou ap pete demen si Dye vle ou pa pral avèk youn ladan yo. Jodi an li lè pou nou tout pran konsyans. Li lè pou nou tout konprann, nou tout gen yon vi a viv tou. Si w kapab viv avèk yon mezon, omwen w gen yon twa pou w rete, asire w ke lòt la li menm, si l pa kapab viv nan yon mezon, men asire w ke l jwenn travay pou l kapab peye yon apateman. Asire w ke l jwenn lopital pou si l malad pou l kapab ale. Se kont sa yo nou menm n ap batay. Se kont sa yo. Jodi an la Kanada ta konvoke m. Kanada deja pèdi anlè wi. Yo p ap janm kapab rele m non. Kanada deja pèdi anlè guys. Anlè. Jodi an yon pil nèg k ap di w mwen gen 250 mil dola nan pòch mwen. O men non m ap travay pou yon pòs paske m bezwen kòb. Menm si w te gen 2000 dola nan men w jodi an w ap mouri nan inè. Ou p ap menm gentan fin manje 2000 dola non. W ap mouri, ap gen rès kòb ki rete, ou p ap kapab gentan fin manje l. Amwen ke w jete l. Jodi a, poukisa nou bezwen ranpli kont de bank nou, pandan ke pèp la li menm, l ap soufri? E pèp la mande nou pou nou batay pou li. Sa k pa kapab yo, yo mande nou pou nou batay pou yo. Se pi gwo pwoblèm nan sa. Se sa ke anpil nan nou menm poko konprann. Mwen menm nan batay ke mwen menm mwen rantre la, m pa rantre nan yon batay kont loksidan. Non! Nou rantre nan yon batay de respè. Nou rantre nan yon batay kote ke fòk entènasyonal la, Kanada respekte moun. Kanada voye lame an Ayiti pou al pwoteje anbasad yo. Eske gen prezidan? Eske gen minis? Eske peyi a an òd? Eske peyi a an fonksyon? Yon peyi pa an fonksyon, nou pran dwa nou, paske nou gen yon pil ti grapyay an Ayiti ki pa konn sa sa rele lapolitik, ki pa konn sa sa rele defans de peyi, ki pa konn sa sa rele defann patri yo. Yo lèse nou fè sa yo vle, sa nou vle, lè nou vle, pran avyon nou. Eske yon avyon ka sot Ayiti la pou l di l pral vin la, nan Kanada, paske gen pwoblèm, li pral vin sekirize, ebyen, m kapab di w, anbasad li nan Kanada? Kijan sa pral fè fèt? M pa konn si nou konprann sa m vle di nou an. Eske genyen yon Ayisyen la, yon anbasadè la, ki ka deside pran avyon l la, vin nan Kanada pou di l ap vin? Otomatikman, depi anlè yo gentan fè w tounen wi. Depi anlè yo fè w tounen. Men poukisa nou menm, nou aksepte tout, n ap aksepte tout? Mwen di nou l deja. Gon batay k ap fèt la sanlandmen. Gon batay k ap fèt pou yon chanjman reyèl anndan Ayiti. M pa bezwen konnen ki kote ke w vle plante w. Nou n ap aji. Ou wè kòman nou sekwe peyi an? Ou wè kòman nou sekwe peyi an? Ou wè kòman nou sekwe peyi an? Mwen di w e m ap redi w ankò. Mwen pa bezwen konnen poukisa yo ap y ap pran nou. M pa bezwen konnen nan ki pozisyon y ap mete nou. Pouvi ke nou sove peyi nou, nou sove dinite nou. Kikonk moun ki vle kanpe anfas, ke w kanpe anfas, w ap tonbe. Poukisa? Paske ou pa lan bon bò a. Ou ka kanpe, w ap chamaye wi, men w pa lan bon bò a. Jodi an, men Abinader pran konsyans pou tout nèg sa yo ki te kanpe, ki te vle remèt Abinader peyi an. Apa la, Abinader rekile, li lage dlo a, li di l pèdi, li mande padon. Paske gen moun k ap fè rezistans. Gen moun ki kanpe pou goumen. Ou vle yon chanjman, an nou fè chanjman. Pa kite moun vin jwe nan panse nou guys. Nou nan yon batay sanlandmen. An nou batay pou teritwa nou. An nou batay pou teritwa nou. Lè nou parèt sou beton an, Kanada di nou se premye fwa yo jwenn moun k ap pale pou peyi. Yo moutre nou l. Ou pa wè tout politisyen yo, yo mete tout ansanm. Yo mete tout ansanm pou aksepte yon kò etranje rantre ann Ayiti, pou aksepte ke Etazini pran peyi an. Sa pwouve nou aklè lè yo te di nou se premye fwa yo jwenn de moun k ap pale pou peyi, sa pwouve nou aklè nou pa t panse l te vrè, men yo moutre nou pa gon politisyen ann Ayiti k onèt. Yo ka pale avèk yo de chanjman. Nou ganye yon, nou ganye youn wi medam mesye. Nou ganye youn wi. Abinader rantre kòm yon fo kòb. Abinader rantre kòm yon fo kòb. Nou ganye youn e se pa tèmine. Nou pral batay pi rèd. Fè nou konfyans. Gen yon komite k ap monte la. N ap kontan guys. Kanada desantralize. Etazini desantralize. Lafrans desantralize. Sendomeng desantralize. Chili, Brezil desantralize. Poukisa se Ayiti ki pa ka desantralize? Kèlkeswa pwoblèm ki pase la kote m ap viv la, la Québec, se pa responsablite Justin Trudeau non, antanke le premye minis du Canada. Li pa responsablite le premye minis du Canada, Justin Trudeau. Kèlkeswa 50 moun te ka mouri la, nan Québec la la. Nou gen 10 pro, nou gen 10 pwovens nan Canada. An Ayiti nou gen 10 depateman. Kèlkeswa pwoblèm ki rive la, nan youn nan pwovens yo, e pa pwoblèm Justin Trudeau non. Justin Trudeau pa konnen anyen de sa non. Poukisa? Paske l desantralize. Li pwoblèm premye minis du Québec la. Genyen 10 pwovens nan Kanada, chak pwovens sa yo gen yon premye minis ladan yo. An ka si gen yon pwoblèm pou ke grenn premye minis sa dirije pwovens li an. Sa vle di ke y ap desantralize pwovens yo an. Yo desantralize l. Se poutèt sa ke ou jwenn yon stil de lopital kòm, kòm sa se pe pa. Otèl, magazen, tout yo desantralize l. Nou gen 50 eta Etazini. Tou le 50 eta yo gen yon gouvènè jeneral. Yo desantralize l. Kote ke yon eta gen yon pwoblèm, se pa pwoblèm Joe Biden li ye. Yo gentan gen yon tèt de pon anndan jiridiksyon sa, ke pwoblèm sa pou yo gentan rezoud li. Gen yon komisyon ke yo prepare deja avan ke l rive nan tèt gouvèneman, ki se chèf deta anlè an. Jodi a se sa nou vle pou Ayiti. E se sa ke yo pa vle k rive pou Ayiti. Yo pa vle Ayiti desantralize. Yo dakò jan peyi a ye an. Yo gen 3, 4 pati politik a lechèl entènasyonal. Nan Kanada 3, 4 pati politik. Etazini 3, 4 pati politik. Men gen 2 moun ki chwazi 2 pati politik ki fò yo. Chak moun pral vote pou youn ladan yo, yo mete yon sèl grenn moun alatèt pou moun vote. Ou pa wè Etazini yo mete 50 mil moun non pou yo vote. Non, ou wè Etazini byen kowòdone, yo parèt avèk yon grenn moun. Yo di w se grenn moun sa pou tout moun vote pou li. Yo di w an nou fè kanpay, nou tout ki nan pati politik sa, an nou fè kanpay pou sèl grenn moun sa, pou nou mete l anlè. Paske si l anlè, se pati politik la k monte, se nou k pral deside pou peyi an. Canada se menm bagay la wi. Yo pa janm pran 3, 4, 5, 6 moun non pou yo mete nan yon sèl grenn pati politik pou yo di w vote l. Non. Antre yo, yo fè yon vòt antre yo. Yo mete yon grenn moun. Yo di w se grenn moun sa n ap voye ale. Kounye a yo baze yo sou sèl grenn moun nan. Yo mete tout moun ki anndan pati politik la, ki nan tout vil la yo, yo fè yon reprezantan reprezante grenn moun sa. E grenn moun sa, tout moun nèt pral batay pou se grenn moun sa pase. Se sa ki ban nou pati politik liberal e konsèvatè a. Demokrat e repibliken. Yo anndan demokrat la yo pap janm prezante w 4, 5, 6 moun anndan demokrat la. Jamè. Pou al vote pou youn ladan yo. Antre yo, y ap chwazi youn. Yo mete l, yo di w sa se pou demokrat. Sa se pou repibliken. Vote grenn moun nou ke nou menm nou vle an. Sa vle di ke pati repibliken an gen biwo l nan tout vil yo. Pati demokrat la gen biwo l nan tout vil yo. Sela vle di y ap batay pou yon sèl grenn moun moute. Apati di moman grenn moun sa li bon, kounye a se tout pati a ki pral travay pou peyi an. Nan chak komin, nan chak vil yo, ebyen grenn pati sa li menm, li pral kapab kòmsi desantralize, mete sa yo gen bezwen nan vil yo. Yo pa vle nou rive la nou menm. Yo pa vle nou rive la. Anndan lavalas la, konbyen moun ou jwenn anndan grenn lavalas? Ou jwenn 5, 6, 7 pati politik anndan lavalas la. Jodi a lè a rive pou nou sese sa. Lè a rive pou nou sispann bagay sa. E se poutèt sa m di nou, gon batay ki pral fèt la, prepare nou. Mete granmoun sou nou, mete fanm sou nou. La batay, batay dlo an prèske fini. Abinader ap resezi l. Abinader pral resezi l. Abinader gentan resezi l. Abinader di lage dlo a, lage dlo a, lage dlo a. Bay moun yo l. Pase byento nou pap jwenn dlo menm nou menm. Yo pral bloke nou pase dlo a e lakay yo l sòti. Se sa k fòs la wi. La fòs. Mwen di nou l e m ap redi nou l ankò. Nou lan desantralizasyon. Peryòd. M ap jis mande nou, silvouplè, swiv batay la. Kite m mennen nou kote m ap mennen nou yo. Kite m mennen nou kote m ap mennen nou yo. Paske nou menm nou nan batay. Nou pa vin la pou nou di w men kisa k ap pase, men kisa k pral pase. Non. Abinader de men l an tèt. Abinader de men l an tèt. Kounye a nou vle bloke fwontyè la. Men pou nou bloke fwontyè la, gen lòt bagay ki pou fèt. Nou vle bloke fwontyè yo. Men fòk gen aksyon ki poze. Nou pral goumen wi. Nou pral goumen wi. Se jis sa m di nou wi. Prepare nou, nou pral goumen. Nou pa ka pa ganye batay la. Tout grimas ke w wè caricom, tatacom, tentencom, radòtcom, grimascom, tentencom ap fè la, pa okipe yo. Se yon pil inyoran kòm ke yo ye. Se yon pil ti inyoran kòm ke yo ye, kòm yo inyoran konplètman mantalman, yo oblije ap pran des inyoran fizikman an Ayiti ki panse ke pèp sa li fini, li pa gen sekou ankò, se son des inyoran ki la. Nou pral batay wi. Nou pral batay wi. Gen de bagay nou pral mennen nou la, nou pral kontan wi. Pa bliye m di nou, yon revolisyon li pap fèt nan yon jounen, de jounen. Mwen jis mande nou konfyans nou. Mwen jis mande nou. Ou gen dwa pa konprann sa k ap fèt yo. Gen de nèg ki sou rezo an la, k ap detounen w anndan batay ou an, anndan sa w ap mande an. Paske yo menm yo gen chèk yo k ap sòti an Ayiti. M pa kont yo. Se sa k pèmèt ke yo pa kapab al travay nan Kanada. Paske yo panse ke peyi a t ap toujou ret konsa pou ke, ou pa tande, 23 mil chèk wi, Prezidan Jovenel Moïse te koupe de nèg yo ki t ap soti an Ayiti ap rantre nan de bò pa bò. Gen nèg la nan Kanada k ap touche la chak mwa wi. E nou di l batay la pral brital. Ou wè batay sa, li pral bosal. Nou jis bezwen w kanpe avèk nou. Se tou. Nou pa mande w gran choz non. Nou bezwen w kanpe avèk nou pou nou moutre w ki ravay ki pral fèt. Batay la l ap bosal oubyen yo dakò ke sa fèt, oubyen yo mouri, oubyen yo abandone. Oubyen yo dakò chanjman, oubyen yo mouri, oubyen yo abandone, oubyen yo tounen menm jan avèk Ariel. Oubyen nou Ariel yo, m te di nou sa deja. Kèlkeswa fason an fòk batay la fèt. Nou pa bezwen konnen ki non y ap ban nou. Nou pa bezwen konnen kòman yo pral trete nou. Gen moun k ap priye, priye. Nou pa bezwen konnen. Gen moun ki konn priye, priye. Kontinye priye. Si se dlo ou konn jete, kontinye jete dlo. Paske nou tout se Ayisyen. Men batay sa la fèt nan boul figi yo. Oubyen yo wè batay la fèt devan yo, oubyen yo mouri, oubyen yo abandone l. E mwen menm mwen di nou l, e se sa ke l ap ye. Batay li ye! Alo, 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 twonpèt la sonnen. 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 Woy! Alo, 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 twonpèt la sonnen. Alo, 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 twonpèt la sonnen. Woy! Alo, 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 twonpèt la sonnen. Alo, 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 twonpèt. Men ni! Dlo a lage wi. Nèg yo di w yo pap bay Ayiti dlo a non. Paske sa a se yon viktwa, viktwa pou nou tout e nou chak, viktwa pou tout atis, tout jèn, tout ayisyen ki te kontribye, ki te patisipe, pèmèt nou gen kanal sa a. Anpil nan yo pa t vle l fèt. N ap vini. Anpil nan yo pa t vle sa a. Enben, nou la a pou n fè w viv kòman sa ye. Gade avè m tout kote. Abinader te bloke dlo l, dlo l se pou li, li pap bay dlo, pa gen pwoblèm non. Men ni, men dlo peyi an. Men dlo peyi an. Men dlo peyi an wi. Men dlo peyi an. Nou pral wè ravaj ki pral fèt. Nou pral tande ravaj ki pral fèt medam mesye. Men dlo yo pat vle ban nou an wi. Men dlo yo pat vle bay la wi. Men dlo yo pat vle bay la. Bon dlo pou teste ap teste yon dlo ki gen tout fòs sa. Sezi. Sezi. M sezi, m sezi, m sezi, m sezi, m sezi. Bonjou, bonswa tout zanmi entènot nou yo, sa pral depan de lè ke ou pral gade videyo sa. Ebyen, maten an, medam, mesye, se yon kè kontan, se yon jwa pou nou, e pèp ayisyen an, e kote ke nou leve maten an la, nou remake, ebyen, dlo a li menm, li vrèman anvayi nou, medam, mesye, e kote ke La Repiblik Dominikani li menm ki t ap bay tèt li pwoblèm, paske yo wè ke lè nou te lage dlo a, dlo a li menm li te arive pa travèse tèt sèy la pou ki t al jwenn yo pa dèyè e do sèy la. Ebyen maten an, nou leve definitivman, nou remake dlo a li menm li travèse sèy la, ebyen pou l al jwenn Dominiken yo, zanmi entènot yo. Alò, nou pa konnen si se pa rapò de lapli a ki tonbe anlè tèt dlo a, masak li menm li fè yon ti pouse ki koz ke dlo a li menm li rive avèk yon kantite ki vrèman enòm nan moman ke n ap pale a. Ebyen nou rete branche pou plis enfòmasyon. Kòm sa se yon. Yo mete 3 ponp plis yo met baraj. Kòman ou konprann sa? Ah genlè sa se vrèman krim wi. Sa vle di se yon sèl moun ki vle rich. Se vwazen nou ye si gon bagay. Si ou genyen se 1 pou 1 li ta dwe ye si ou gen yonn m gen dwa pran 2 si ou gen 2 m gen dwa gen 3 tou. Men si ala menm ke li pran tout 11 pou yonn epi se yon dyèl. Sa vle di ke ou deja wè moun sa pa nan sa pa vwazen w. M pa konn si w okouran tou, dlo a gentan ap desann nan kanal la, e dlo a tou li travèse al jwenn Dominique. Bonjou bonswa tout moun, ankò yn fwa jodi dimanch pak la e se yon reyèl plezi pou nou menm ok, nou salye tout moun e tout ayisyen e ki dan le mond antye tout ayisyen ankò yn fwa e men ni nap gade dlo a banm nan kwis e dlo a banm nan kwis nap gade men ni e dlo a se lage yo lage l nap gade kòman dlo ap desann an gran voulim anba a nap gade sa. Nèg yo te kenbe dlo yo. Men ni, men ni dlo a li menm li rive. E nan pòt la, n ap gade. Li gen kouran, ok. E dlo a gen bon kouran ladan l, zanmi entènot. Dlo a gen yon bon kouran. Paske dlo a ta pral bloke konplètman, menm yo menm yo pa t ap jwenn. Men dlo a wi medam mesye, men li wi. Ok. E dlo a li menm li gon bon kouran. Men li. N ap gade dlo a li menm e k ap travèse sou sèy la. Ok. Dlo a ap travèse sou sèy la, zanmi entènot k ap gade. E l ap travèse la prale. E l ap travèse la prale. Men ni. Men ni, se vrèman byen, se vrèman bèl. E ankò yon fwa, travay la li menm, li reyisi. E li reyisi, n ap gade Ayisyen yo. E yo fè yon fason pou n kapab desann kanmenm al jwenn yo, byen ke yo poko fin e debare. E byen ke yo poko fin debare, men Ayisyen yo la ankò yon fwa, yo fè prèv ke yo pa egoyis, yo lage yon ti bagay ale kanmenm. E n ap gade dlo a li menm, li te vrèman wo lè yo pa t kwè te debouche l la. E dlo a te vrèman wo, n ap gade l nan mak tè a pi ba. N ap gade l nan mak tè a pi ba. Imajine w wi, yo menm lèse yon ti bagay ale pou yo ankò. E dlo a li menm li te vrèman wo, zanmi entènot. Men ni, men ni, n ap gade kote dlo a ba sitwayen an, an mitan an. Wi, alo fanmi m, kòman w ye? N ap gade sa. Alo, alo. Kòman w ye fanmi m? Ebyen nou la wi, n ap fè efò. Yes. Bon, de tout fason, m gen yon pwopozisyon pou m ta fè. Apwopo de kanal la m ap gade la kounye a la, m pa konn si m wè dlo a eseye desann la nòmalman, men kòm nou te toujou gen entansyon bloke e fè dlo a vire kòmsi pou n ka gen posibilite pou gen plis manje pou fèt, m ta sigjere nou toujou pa retounen sou desizyon nou, nou just kontinye sa nou gen pou n fè a. Sa se youn. Dezyèm bagay ke mwen t ap panse pandan se n ap fè ti mouvman sa yo, m ta renmen ke nou vini avèk yon plan, plan datak. Nou montre moun yo ke n ap bezwen 3 baz. Youn sou lil de la Tortue, youn sou lil de Mòn Sen Nikola, fini 3 baz militè. Petèt, bon, sa se, aprè sa, lòt bagay m ta renmen eseye pou nou toujou panse a sa, se nan domèn konstitisyon, eleksyon. Ki bagay eleksyon sa, fanmi m? Pa gen pwoblèm, fanmi m. Bon, kòm, pa gen pwoblèm, paske nou menm n ap montre w batay ki fèt sou dlo an. Pou dlo an pou te kapab vini kote ke nou bat Abinader, Abinader vin aksepte sa ki fèt la la. Kòman w twouve sa? Kòman nou twouve sa, medam, mesye? Kote ke nou wè mentnan Abinader, li t ap goumen kont Jovenel, li goumen kont tout moun, li goumen pou Ariel ba li l, men mentnan pèp la deside pou l pran l, Moïse deside detache, e Moïse avèk tout ekip la, medam, mesye, kanpe an King Kong. Kòman nou twouve sa k ap pase la ke Abinader vin aksepte, ebyen, pou fè debouche dlo a anlè a? Bon, de tout fason, se yon trè bòn, trè bòn inisyativ. Mèsi, fanmi. Mèsi, mèsi. Jodi an, lè w wè w ap batay, ou pa konprann nan ki batay ke w ye, ou p ap pote rezilta. Mentnan nou vle jis ke pou nou konprann batay la odela de sa. E jan ke n ap gade l la, konsiderableman, nou wè ke e vrèman e dlo travèse, dlo e janbe sèy lan pou ale an repiblik vwazin. Donk se imaj e jounen an, se sa e la reyalite. Kòman w ye? Kòman w ye? E se sa ki gen la e pou jodi a. Bonjou frè Bousta. Monchè, frè Bousta John, se moun nan bezwen devan pòt ou kite chyen vin pyafe. Depi w bezwen devan pòt ou, pa ba w pòs mete siveyans pou tout chyen. Abinader te panse se sèl li ki konn reflechi, men Abinader byen konte l mal kalkile l konn kouri l pa konn kache. Monchè l pran bèl souflèt e menm lè l fè frè Bousta John, n ap rete sou desizyon pastè Moïse la pou nou sèke dlo a pou l pa al jwenn li, pou nou fè Abinader kriye e pou nou fè pèp dominiken an leve nan mouda l. Apresye. Paske Abinader sou moun. Abinader nan kòlè. Fini, m ap pase yon mesaj pou Ameriken ak tout Fransè epi Kanada. E nou menm, si nou gen anbasad an Amerik oubyen Kanada, Lafrans, si Lafrans gon pwoblèm, Nou pa ka voye lame Dayiti al sekirize an Frans, ni al sekirize Kanada, ni al sekirize Ozetazini. Exactement. Ozetazini e Kanada, Lafrans, yo gon sèl objeksyon la mentnan, Se debarase peyi a de lame sa yo yo mete lakay nou an, ki yo vyole konstitisyon an depi tan e de tan, la mentnan ase fèt ase. Se pou yo debarase lame ameriken Ayiti, debarase lame kanadyen Ayiti e debarase lame fransèz an Ayiti. Nou pa gen tè eritye ni avèk Kanada, ni avèk Lafrans, ni avèk Ozetazini. Mèsi. Se frekan, se derespektan. Mèsi anpil fanmi m, apresye pou entèvansyon an. Ann ale. Wi alo fanmi m kòman w ye? Kòman w twouve batay la? Batay la, bonswa Busta John. M byen kontan rele nan chanèl la. Apresye frè m. Yes. Epi batay la se yon gwo batay li ye. Nou pap lache epi nou ganye la, dlo a m ap gade l la nan k ap rantre nan basen an vèfèk se sa ke nou gen bezwen. Epi se revolisyon li ye, se desantralizasyon li ye, si Abinader pa vle rete nan wòl li, ebyen monchè pa gen chwa non, si se pou koupe tèt li, n ap koupe tèt li. Èske w konprann? Epi se Guy Philippe nou bezwen disi demen. Mwen m di disi demen. Epi pou mete lòd anndan peyi a. Mèsi anpil fanmi m pou entèvansyon an. Mèsi. Mèsi. Jodi a m vle ke nou konprann yon sèl bagay guys. Moman an rive. Moman an rive pou nou pran desten nou pou kont nou. Moman an rive pou nou di ase sèt ase. Wi alo fanmi m kòman w ye? Wi alo. Alo? Wi sè m, ou mèt pale. Ok, bonswa Busta frè m, bonswa, bonswa tout zanmi, tout pèp ayisyen k ap koute frè nou Busta. Mwen salye w chè sè m. Busta mwen di w e konpliman pou travay sa ke w ap fè a, paske w bay tout pèp la opòtinite pou yo kapab degaje yo. Monchè, Dominiken genlè konprann se timoun dèyè lakay li nou ye. Nou pa ka timoun dèyè ka Dominiken ankò. Nou pran endepandans nou, bon, kounye a nou pran dezyèm endepandans nou depi lè ke nou kòmanse fè kanal la. Nou demontre Dominiken ke nou se granmoun. Nou ka itil tèt nou. Se paske nou gen yon pakèt vye politisyen, yon pakèt vye oligat kowonpi ki vann peyi a ba Dominiken paske yo bezwen al manje rès manje nan men Abinader. Kounye a nou demontre Abinader ke nou ka ba tèt nou manje. Nou granmoun paske nou te pran endepandans nou, nou batay pou li. Abinader pa ka konprann nou te okipe l pandan 25 an. Kounye a se ògèy yo genyen. Yo konnen pèp ayisyen depi yo frape pye yo atè, yo di ke y ap fè yon bagay e y ap fè l. Dlo a, li te panse li te ka pran l pou kont li, men fò l bliye ke nou gen yon trete nou te siyen ansanm avèk li. Nou pa ka bliye sa. E lè fini ankò toujou, fò Abinader konprann ke gen yon Bondye nan syèl la. Se Bondye ki ban nou dlo a la. Se pa Abinader ki lage dlo a ban nou. Nou gen yon Bondye dèyè nou. Mèsi anpil sè m pou entèvansyon an. Mèsi. E, medam, medam e mesye, ban m montre nou yon bagay. E, ban m montre nou yon bagay pou nou kapab di m èske batay n ap fè a la, kòman nou twouve l? Ann ale. Évoluer avec le Mali ou de ne pas évoluer avec le Mali. Mais je crois que nous n'allons pas ouvrir cette boîte encore. Je ne sais pas si la représentante de l'Allemagne a écouté attentivement. Gade byen, Mali gen yon pwoblèm, menm pwoblèm ke nou genyen, nou te genyen avèk Kanada, Etazini, Lafrans lan. Gade reprezantan an, chaje de misyon an, ebyen dirèkteman ki reprezante pou pale, pòt pawòl ki pou pale pou Mali, medam, mesye. Jis pran yon ti segonn an nou koute de reprezantan, reprezantan nèg nwè parèy nou k ap pale avèk loksidan e ki chita sou menm chèz pou yo eksplike pwoblèm yo a. An nou tande yon bagay, an nou tande yon bagay, ann ale, ann ale. La représentante de l'Allemagne, la représentante de l'Allemagne a écouté attentivement mon intervention. Reprezantan Almay nan koute atantivman entèvansyon l lan. Li menm se reprezantan ke li ye pou Mali. M pa konn si nou konprann. Tande kòman yon moun pral pale pou peyi l lan. Lè yo chwazi w pou w defann peyi an, yo voye w devan blan yo, tande kòman nèg nwè Mali an parèy nou, kòman l ap defann peyi l lan devan loksidan yo. Tande byen sa. Mentnan pwoblèm pa yo a se avèk Almay. Tande byen. Li di w li pa konn si ke Ann ale, ban m repete, an nou, ann ale. La représentante de l'Allemagne a écouté attentivement mon intervention à l'ouverture ce matin. Li pa konn si reprezantan Almay nan nan ouvèti ki gen maten an, koute sa l di yo. Ann ale. Je pense que nous avons été suffisamment clairs. Mwen kwè ke nou te ase klè. Sa se moun ke Mali voye pou pale pou Mali wi, avèk loksidan wi. Tande byen sa. Mwen kwè ke nou te ase klè. Pour indiquer que le respect. Pou endike, pou di yo, pou di a loksidan, a Lalmay, pou di a entènasyonal la, tande byen wi. Des choix politiques et des choix stratégiques du Mali est une condition essentielle. Chwa politik, chwa politik pou Mali a, sa vle di ke li esansyèl. Ann ale. Et nous n'accepterons aucun dictat de qui que ce soit pour nous. Nou p ap aksepte okenn moun vin di nou. Tande byen wi. Tande byen wi. Sa se reprezantan Mali, nèg nwè nou, parèy nou yo, k ap pale avèk entènasyonal la e loksidan. Nou p ap aksepte ke pèsonn vin dikte nou kwa ke se swa. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Lè m di w nou kanpe an bout beton soude an, enben se devwa pa nou. Nou p ap aksepte okenn Kanadyen, okenn Ameriken. Nou pa bezwen Lafrans, ke se paske n ap viv lakay yo pou nou kite lakay nou jan l ye a la. Nou p ap dakò l. N ap batay jiskaske nou pa kapab ankò pou nou di yo yo pa gen dwa. E fòk yo fout yo deyò jan yo ye a ann Ayiti, pou yo respekte dwa peyi a, dwa pèp lan. Ann ale. Ann nou tande sa. Stratégique du Mali est une condition essentielle. Et nous n'accepterons aucun dictat de qui que ce soit pour nous dire avec quel partenaire nous pouvons traiter. Yo p ap aksepte ke okenn peyi vin dikte yo a ki peyi pou yo fè afè. Waw! Yo p ap aksepte Mali. Yo p ap aksepte okenn peyi nan mond lan la pou vin di yo men ki peyi pou fè afè avèk li. Ann ale. Nous ne pouvons pas traiter. Ça, c'est une décision qui appartient au Mali. Sa se yon desizyon ki apateni o Mali. Se Mali ki pou pran desizyon sa. Pa gen radòt lòt peyi pral vin di w men a ki peyi pou w fè afè, pa gen tenten sa. Yo p ap pran sa nan men okenn peyi ki pou vin di yo sa pou yo fè. Sa se de desizyon ki apateni o Mali. Tande byen. Maintenant, il appartient à chaque partenaire de décider si les choix du Mali lui permettent d'évoluer avec le Mali ou de ne pas. Tande byen! Si moun ki ap jere avèk Mali yo, se yo menm ki pou konnen ke si chwa pa yo an, ok, y ap aksepte, y ap aksepte travay avèk Mali. Men yo p ap aksepte yo menm pou yo di yo men ak ki moun pou yo batay, pou yo travay. Pa gen sa. Mali gen tout dwa l, devwa l pou l deside pou tèt li. Évoluer avec le Mali. Mais je crois que nous n'allons pas ouvrir cette boîte encore que chaque fois que quelqu'un vient et dit que oui, il y a l'autre personne dans la pièce, s'il ne sort pas, moi je ne rentre pas. Le Mali est sorti de ce débat. Nou p ap retounen lan pale sa yo ankò. Kote ke, o wi, fòk ou koute sa, fòk ou travay avèk sa, fòk ou fè sa, nou oblije fè sa. Mali soti tèt li lan sa yo. Nou p ap aksepte okenn moun vin di nou sa yo ankò. An nou fèmen bwat sa. Nou fèmen bwat sa. Mali mèt tèt li, li deside ak ki moun ke l vle travay, ki moun pou l travay, nou pa lan bagay sa yo pyès ankò. Ann ale. Vraiment, nous sommes sortis de ça et nous pensons qu'il y a de la place pour tout le monde. Nou sòti lan sa yo. Men gen plas mentnan pou tout moun. Sa vle di ke, kèlkeswa moun ke Mali vle a, se li l ap pran. Gen plas pou tout moun. Men fòk ou gen yon respè. Tande byen. Aussi, elle a parlé peut-être d'escalade récurrente. Il y a aussi des déclarations récurrentes de l'Allemagne sur cette question. Et de beaucoup d'officiels allemands. Je crois qu'il est important d'évoluer avec le Mali ou de ne pas évoluer avec le Mali. Il est sorti de ce débat. Vraiment, nous sommes sortis de ça et nous pensons qu'il y a de la place pour tout le monde. Aussi, elle a parlé peut-être d'escalade récurrente. Il y a aussi des déclarations récurrentes de l'Allemagne sur cette question. Et de beaucoup d'officiels allemands. Je crois qu'il est important que l'Allemagne revoie aussi la base de dialogue. Gen yon pwoblèm ki te rive avèk Almay, avèk ofisye polisye alman yo dirèkteman Mali. Mali kounye a vin re, alman yo vin, Almay vin retwouve yo pa gen oken dwa ankò dirèkteman Mali. Sela vle di ke desizyon ke Mali te pran kont Almay nan, se pa yon desizyon ke yo te jis rete yo pran kont Almay. Men Almay tou te vin chèche desizyon yo pran kont li, kont yo menm nan. Almay tou te anmède kò yo pou desizyon ki pran kont Almay nan te rive pran kont Almay. Pa wè ke desizyon yo pran kont Almay nan, se paske yo te menm yo te vle pran l, se paske Almay te chèche l, yo pran l kont li. An nou pa fè yon niyans de sa. Paske desizyon Mali mentnan revyen a Mali. Se pa paske nou deside mete Almay Almay deyò ke nou aksepte, se paske oke Almay pa t fè anyen. Polisye Almay yo, yo menm yo te fè des aksyon grav lakay nou, nou chase yo. Nou retire yo. Men kounye a la si n ap vin di ke nou mete yo deyò paske si paske sa, non pa gen sa. Ann ale. Avec le Mali. Et je crois que les pays qui ont essayé de mettre le chantage au Mali, je crois que nous voyons aujourd'hui quel, quel est l'état de nos relations avec ces pays. Peyi sa yo ki te kòmanse menm jan avèk Kanada, Etazini, Lafrans, ki t ap vin dikte Mali a yo, yo nou wè mentnan ki relasyon nou avèk Lafrans, avèk peyi sa yo. Nou wè ki relasyon nou avèk Etazini, ki relasyon nou gen avèk yo. Nou fout tout deyò. Pase se chantaj nou te vin fè, se ankadre nou te vin ankadre povrete lakay nou. Nou wè ki relasyon nou avèk yo. Atansyon. Sa vle di ke se yon mesaj klè yo voye ba yo la. Sa vle di ke poze nou. Sa k t ap fè chantaj yo, yo pa la ankò. Nou fout tout deyò. Ann ale. Donc je crois que ce type d'approche ne marche pas avec notre pays désormais. Apwòch kòmsi se yo k ap vin dikte moun nan, li pa mache avèk Mali. Dezòmè li p ap mache ankò. Ke y ap vin deside pou nou an, sa p ap mache ankò. Se tou. Ann ale. Les amis de nos partenaires ne sont pas nécessairement nos amis. Tande byen! Si Etazini gen Kanada kòm zanmi l, men si mwen menm mwen zanmi avèk Etazini, Kanada pa zanmi m. Se pa paske Etazini se zanmi Kanada ke mwen menm mwen zanmi avèk Kanada, mwen zanmi avèk Etazini, ke Kanada se zanmi m. Non. Zanmi Etazini se zanmi Kanada, li se zanmi Kanada, li pa zanmi m. Mwen se zanmi Etazini, mwen rete zanmi Etazini. An nou, an nou pa melanje bagay yo. Ann ale. Et les ennemis de nos partenaires et de nos voisins ne sont pas nécessairement nos amis ou nos ennemis. Donc, Si mwen menm mwen se zanmi ameriken, ameriken gen enmi, enmi ameriken pa oblije enmi m. An palan de la Russie, la Russie gen pwoblèm avèk Etazini, Etazini gen gwo pwoblèm avèk La Russie. Men Etazini pa ka di m ke La Russie pa bon pou mwen. Enmi la enmi Etazini pa ka enmi m. Paske mwen menm mwen gen kay pa m pou kò m. Mwen mèt lakay mwen pou kò m. Se mwen k konnen ak kiyès pou m fè afè. Se mwen k konnen si Etazini pa bon pou mwen, m ka pran La Russie si m vle. Se apwòch pa La Russie an ke m bezwen konnen kòman n ap dirije yo. Si Etazini pa zanmi La Russie kite mele m. Mwen menm si la Russie kapab banm yon bagay map pranl paske lakay mwen mwen mèt lakay mwen. Etazini paka dim kiyès poum pran fòm pa pran la Russie. Yon fason medam mesye poum dekòtike sa yo pou nou. Si nous comprenons cela, je pense que nous pouvons tous travailler ensemble. Si peyi sa yo arive a konprann sa, zanmi w pa zanmi m, enmi w pa enmi m, si nou aksepte sa yo, nou kapab travay ansanm. Naturellement, l'Allemagne est un grand pays, un pays ami du Mali. Almany se yon gran peyi, yon peyi ami Mali. Mais l'amitié doit être fondée aussi sur le respect mutuel. Si w zanmi m fò w respekte m. Ayayay! E poutèt sa m vin avèk sa pou nou wi. Ou pa ka zanmi m pou w pa respekte m. Kòman ou pral fè zanmi m ou pa respekte m? Menm jan avèk Kanada, Etazini, Lafrans. Maskarad sa yo m t ap fout tout deyò an Ayiti. Pou 6 mwa minimòm. Ou pa ka di nou se 2 peyi ami pou ap vin rantre fèy bèk ou lan dosye lakay mwen konsa. Se ou pou di m kisa pou m fè. Se ou k pou di m kòman pou m dòmi, se ou k pou di m kiyès ki pou la, se ou ki se ou k dèyè tout polis mwen, se ou ki di m ke m pa sipoze gen lame, ki mòd amitye nou genyen, m koupe pon avèk nou. Bann grapyay. Lè nou resezi nou, na repale sou tab la. Se sa li ye wi. Èske nou tande sa medam mesye? Banm banm fè nou banm fè nou retande ankò. Ann ale. Mais l'amitié doit être fondée aussi sur le grand pays. Talè. Talè, ann ale. Nos amis ou nos ennemis. Donc si nous comprenons cela, je pense que nous pouvons tous travailler ensemble. Ann ale. Naturellement, l'Allemagne est un grand pays, un pays ami du Mali. Se menm jan tou, Etazini se yon gran peyi. Kanada se yon gran peyi. Lafrans se yon gran peyi. Men, men, ann tande bonm nan. Mais l'amitié doit être fondée aussi sur le respect mutuel. Zanmi an sipoze respekte, fonde sou yon respè. Ou pa ka zanmi m pou w ap derespekte m pou di m ou se zanmi m. Kounye a la m ta yon bagay an Ayiti la, m pa fout tout Kanadyen yo deyò? Anbasadè Kanadyen yo, anbasadè ameriken yo, èske yo se zanmi nou vre? Y ap dikte nou e y ap fè fòs sou nou anplis. Anbasad Kanada se chen m t ap met dòmi ladan l. E m fè foto m mete sou rezo a pou m moutre yo anbasad yo a se chen k ap dòmi ladan l. Pase nou gen, kounye a nou vin fè mezon pou chen. Nou vin fè etaj pou chen. Nou voye l ba yo wè. Jodi an gen de respè se ou pou chèche l. Kanada pa zanmi nou. Non! M t ap pran anbasad Etazini, m mete chen dòmi ladan l, nou bay bèt manje ladan yo. Moun sa yo pa zanmi nou. Mwen eskize m wi. M konnen gen anpil moun la sa pral fwase yo. Nou trete enmi nou an enmi. Nou trete zanmi nou an ami. Se tou wi. Sur une considération mutuelle. Le Mali a été le premier à souhaiter que l'Allemagne s'implique, y compris dans le cadre de la MINUSMA. Et je ne pense pas que nous créions des entraves à l'exercice de l'action de la MINUSMA. Les actions qui ont été posées récemment au Mali, avec la mise en place d'un comité de dialogue au niveau le plus élevé, a permis d'aplanir beaucoup de problèmes. Peyi sa yo, Allemagne, mentnan ki retwouve ke li gen pwoblèm a dè desizyon o Mali. Yo menm ki sa yo fè? Yo fin mete Allemagne nan kwen l, la menm nan yo mete yon biwo pou yo kapab jwenn dyalòg ansanm. Se tou wi. Y ap jwenn dyalòg ansanm. Men yo deyò. Tann. Lè w kapab rantre nan dyalòg nou yo, n a remete w ankò. Nou pa gen okenn pwoblèm avèk ou, men fòk ou respekte nou. Men peyi yo wi, men peyi nwa yo wi. Ou wè, men se jan de moun sa yo nou bezwen pou pran defans Ayiti an. Se jan de moun sa yo nou bezwen ke nou pa genyen an Ayiti. Ke n ap chèche yo. Nou pa gen politisyen an Ayiti. Tout nèg sa yo ki nan klas politik la, m ap pale ban ou, mwen menm m t ap fout dife sou tout. Bondye temwen m. Oubyen m fè fizye tout. Tout nèg ki nan klas politik an Ayiti yo. M fè met dife sou tout. M wè m di l la. Pa gen youn nan nèg sa yo ki t ap chape. Yon grenn nan nèg sa yo pa t ap chape. Fizye tout devan palè nasyonal. Menm jan Jean Claude Duvalier te fè avèk polisye yo. Nou trayi yon nasyon. Nou trayi yon tè. Kote ke san te vèse. Trayi le drapeau. Jodi a se la yo ta pral di se kriminèl nou ye. Menm jan ke Ameriken te desann Irak. Li te tchwe prezidan irakyen an pou l te kapab al vòlè petwòl. Ou konn pi gwo batay bagay ameriken fè lè l bezwen detwi yon peyi? Yo kòmanse sou rezo. Yo kòmanse avèk jounal. Yo kòmanse sal non moun nan. Yo kòmanse di moun yo kisa pou yo di lan radyo, kisa pou yo di lan televizyon, pou yo kapab destabilize moun nan, fè moun nan parèt kòm yon kriminèl. Apre sa yo menm yo rantre yo boum. Se tou. Ou menm moun ki t ap batay pou ou a yo tchwe l nan figi w. Yo tchwe l nan figi w. E kounye a ou vin aksepte Ebyen viv lan povrete ke nèg yo, yo ban nou an. Jodi a, medam, mesye, m ap di nou, n ap voye yon gwo kout chapo pou pastè Moïse. N ap di l fòs, fòs, fòs nou pran kanal la. Nou rete gouvèneman depatemantal la. Nou rete desantralizasyon an. E nou mande ke lapopilasyon ayisyèn, pa gen nou youn ki te kwè ke kanal la t ap pran jodi an. Pa gen nou youn ki te kwè ke kanal la t ap pran jodi an. La suite à venir. Gouvèneman depatemantal ki pral kòmanse anndan peyi Dayiti. Nou pa ka pa desantralize peyi an. Chak depateman yo sipoze gen yon direksyon nan tèt yo. Si se pa 4 n ap kòmanse, n ap kòmanse pa 4. Si se pa 5 n ap kòmanse, n ap kòmanse pa 5. Si se pa 6 n ap kòmanse, n ap kòmanse pa 6. Men gen yon gwo travay k ap vin la. M ap mande nou kenbe batay la. Kanpe avèk fòs e n ap fè l. Toutan nou pa desantralize peyi an, nou p ap janm gen yon Ayiti e n ap espere an. Toutan nou pa desantralize Ayiti, nou p ap janm genyen Ayiti nou reve an. Kanada desantralize, lan chak pwovens yo genyen yon gouvènè jeneral ki reprezante pa yon premye minis. Aprè premye minis di Kanada, gon premye minis nan chak depateman, lan chak pwovens yo, dirèj, pase nou mete l kòm depateman an Ayiti. Jodi an, kisa w vle? Jodi an, fòk nou aksepte l wi. Li lè li tan pou nou sispann. Jodi an, an nou mete men nou, an nou mete fòs nou avèk moun ki kapab e moun ki vle. Gon gwo gwo travay k ap fèt nan depateman Wanament lan la. Gon gwo gwo travay k ap fèt. Nou poko ap vin di nou l. Nou nan bòn direksyon. Batay la pral fewòs e n ap ganye l menm jan avèk kanal la. Batay la pral fewòs e n ap ganye l menm jan avèk batay la. Nou sot tande, Kanada pa gen dwa non pou l vin fwe fè bèk djan dan l anndan dosye Ayiti. Men li jwenn dè koriptè, dè nil, dè vwayou. Yo jwenn moun sa yo, yo deside vle fè l jan yo vle a. Se nou k pèp la, se nou k konn sa nou vle e n ap pran sa nou vle a. E m garanti nou guys. Y ap pase sou fyèl nou pou nou pa pran l. Y ap pase sou fyèl nou pou nou pa pran l. E n ap pran l. Yo te di Ariel pa t ap kapab la, e Ariel k ap rete la, enben kot Ariel? Men l lakay yo. E mentnan y ap fè ti magouy, ti magouy, an nou jire, an nou vire faz la. An nou pase nan pi gwo faz. An nou fè listwa peyi Dayiti. An nou refè listwa. Apa kounye a la Repiblik Dominikèn vin konstate ke l pa kapab ankò, kisa l di? Li bay vag. Li bay vag, medam, mesye. Kounye a, lè l wè ke l p ap jwenn dlo, lè l wè ke yo pral koupe dlo an, gen de moun, ou pa bezwen politisyen non pou w chanje peyi w. Ou pa bezwen politisyen non. Ayiti pa gen politisyen non, se yon pil ti, se yon pil ti politi pòch wi yo ye. Se yon pil ti visye wi yo ye. Ou pa wè kote tout mete tèt ansanm pou yo bay peyi a? Kite yo domine nou menm n ap domine yo. Se nou pèp la. Se nou pèp la. Se nou k konn sa nou vle. N ap fè l jan yo vle l la. E nou prale l jan yo vle l la. E jan yo vle l la, n ap jwenn li jan yo vle l la. E nou garanti yo, medam, mesye, nou jis bezwen fòs ou. Nou jis bezwen w kwè. Nou jis bezwen w kanpe avèk nou nan batay la. E n ap fè batay la nan boul figi yo, medam, mesye. Nou pa, nou pa, nou p ap bay batay sa vag. Paske nou lan bon bò a. Nou pa lan move bò. Aranje nou. Aranje nou. Bonjou Bonjou bonswa tout zanmi entènot nou yo sa pral depan de lè ke ou pral gade video sa ebyen map òde la. Yo pran yo pran 11 priz ladan. Men nou ye epi se yon. Tou dlo a gentan. Ki ta dwe si w gen yonn m gen dwa pran 2 si w gen 2 m gen dwa gen 3 tou men si ala men ke pran tout 11 pou yonn epi se yon dyèl sa vle di ke ou deja wè moun sa pa nan sa pa vwazan w. M pa konn si w okouran tou, dlo a gentan ap desann nan kanal la. E dlo a tou li travèse al jwenn dominiken yo tou pou maten an la. Wi bon paske yo gentan wè sa sa gentan pale fò nan depatman an. Yo gentan pran fòm men se pa sa li ye paske dlo a pa sipoze bare. Paske si son priz ou pran, m gen dwa pran, ou gen dwa wè dlo a sipoze lib. Yo pa fè l konsa. Bonjou, bonswa. dlo se eleman endispansab a lavi, ebyen dlo sa pote lavi nan plenn nan. Dlo sa pote lavi nan plenn nan medam mesye. Menm lè jan m sot di n talè a la, Dominiken pa sispann fè kouri moute kouri desann bò kanal la, nan espas net la. Men nou menm nou pap pè, nou pap janm pè, n ap kontinye travay, n ap kontinye pwouve lemond antye sa n ka fè nan tèt ansanm, n ap kontinye montre lemond antye sa n ka fè nan linyon. An banm fon ti desann avè nou, paske e bagay la e konsa l ye. E s on fyète pou nou swete nou chak ki kontribye nan travay sa a. Na imajine n se tèste y ap tèste dlo a gade vitès k ap desann anba a. Bon, lè dlo sa lage, lè dlo sa devye, mesye se gwo koze mesye, se gwo koze wi. Nou ka fè anpil bagay avèk tèt ansanm, Fanmi m kòman w ye? Kòman w ye fanmi m? Anpil bagay nou ka fè wi. Wi alo fanmi m kòman w ye? Wi bonswa Busta John se depi la France mwen salye w ke Bondye beni w nan travay ke wap fè a sa fè lontan nap eseye antre an kontak avè w men nou pa kapab antre depi tout depi talè a map eseye. Ou mèt pale sèm, ou mèt pale, ou mèt pale. Ebyen pou travay ke wap fè a mwen felisite ou anpil ke Bondye li menm li kapab pwoteje ou, kapab ban nou fòs pou nou travay men dan la men pou travay la kapab avanse. E a chak fwa map tande ou e jan sitiyasyon yo ye a sa fèm mal pou m wè kòman peyi a li menm, kòman moun yo tonbe kòman moun yo ap mennen peyi a, paske nou menm lè nou nan peyi moun nou pa ka fè sa nou vle, nou nou oblije mache sou ping sou si n te konnen pou nou pa pile pinga nou, men alòske yo menm lè yo rive lakay nou, yo pran pòz se yo menm ki pou ap domine nou, se pou bagay sa fini, tèt ansanm, tèt ansanm se pou nou ale vè lavan, se pou nou ale vè lavan. E n ap kontinye goumen, n ap fè. Wi, mwen m apiye, mwen m apiye pastè Moïse. E vrèman, non an l pa pote l pou gremesi, ke l fè prèv ke nou kanpe, sa nou ka fè a se pou nou fè l, pou nou kanpe avè l, paske nou kote nou te ye pi lwen ke kote nou rive la. Non an pa pou gremesi. Moïse Jovenel te vini yo manje l, men Moïse sa a li menm yo pap ka manje l. E Guy Philippe ankò, mwen menm se Guy Philippe pou yo mete nan tèt peyi a pou nou rale yon souf pou tout moun ki deyò, tout pitit peyi a kapab tounen nan peyi a pou y al rejwi jan nou te konn jwenn ti solèy nou, paske nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, n ap rele anmwey pou yo. Bonswa frèm Busta. Wi Bondye beni w frè mwen mèsi Busta pou tout sa wap fè tout rezo a ou menm Sara Sara menm se pwofesè m le maten Busta mwen m kòmanse granmoun nan 59 ans avanse men map batay tou m toujou nan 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 manifestasyon Ottawa avèw fòk nou batay Busta paske sa two dire Busta Fòk nou met pye nou atè paske nou bay two chans avèk ces chiens la anba, excuse moi pour l'expression. Fòk nou kanpe, fòk nou debou. Se de chyen sal Busta, fòk nou mete chyen sal sa yo deyò. Ou wè jan w fristre Busta. Mwen menm ki pi vyèy ke w menm, bon mwen pa pi fristre pase w paske mwen menm m bezwen desann. Di Busta, Ou wè jan wap enève w di fò ta koupe tèt yo, mwen menm se sak toutan map di m gen 2 timoun yo gran, m gen youn ki marye k lakay li men m gen youn ankò avèm. Yo di manman m pat wè w sou ang sa non, apa w move, mwen di non sa two dire, moun yo betize twòp nan figi nou, fòk nou fè yon fen avèk yo ok frèm, mwen menm map batay e pou nou batay Busta nou pap kite sa pase, fòk nou batay e fòk nou twouve yon solisyon, ou wè jan Abinader te pran dlo a, E dlo manman a papa l. Men li pa konnen nan kòman yo rele lòt ti kwen ki rele defeti ki gen dlo a. Nou t ap bouche dlo a, nou vire tèt yo lakay nou, epi nou fè dominiken chye. Mwen menm m ap defo an Dominikani. Se fini Busta, nou pa gen dwa mete pye nou kote konsa ankò. fini. Epi fiyè Nini. Ok, bòn emisyon Busta. Kontinye, nou dèyè w, n ap bake w. Viv Guy Philippe, viv Guy Philippe prezidan Dayiti, viv Guy Philippe, ankò viv Ayiti. Aba Kò Gwoup, aba ameriken, nou pa vle wè, mwen menm m pa vle wè ameriken. Busta mwen menm k ap pale avè w la, yo ban m rezidans ameriken m meprize l, m pa vle l. Se de bandi, de gangstè, tout pwoblèm ou atravè lemonn se ameriken k mete l. Ok, bye. Medam, ekskize m, ekskize m, medam, mesye. Ekskize m, medam, mesye. Waw. Ekskize m. M ap di nou l. Mwen, m ap redi nou l ankò, ekskize m, ekskize m. Mwen di nou talè an la. Nèg sa yo, swadizan klas politik yo, nèg anndan klas politik yo, se de moun pou nou ta fizye devan Palè Nasyonal. Nèg sa yo pa gen okenn respè pou nou ta ap gade yo nan figi nou ankò. Se la haute trahison ke nèg yo fè anndan yon peyi. Kanada pap aksepte l, Etazini pap aksepte l, pa gen kote kap aksepte l. La haute trahison. Se de nèg pou nou ta fè ekri nan yon ti papye. Ekri, ou pral mouri pou haute trahison. Nou pran tout nèg yo nou mete yo devan palè. Tout nèg nan klas politik an Ayiti yo. Nou fizye tout grenn pa grenn. Yo tout merite mouri pou la haute trahison devan palè. Nou mete tout devan palè a, nou fizye tout. Epi nou ramase yo, nou lage yo ti tanyen. Tout. Pou la haute trahison. Pou rès k ap vini yo. Pou yo konprann ou p ap vin trayi peyi sa ankò. Dire Jean-Jacques Dessalines. Kidonk moun ki pral vin rantre nou anba blan, eksploze l, elimine l. Pawòl de Jean-Jacques Dessalines. Pa kite pèsonn retounen w anba dominasyon blan ankò. Kounye a la klas politik an Ayiti yo sinye pou ke blan pran peyi an. Sinye pou ke blan vin met pye sou kou nou. Sinye pou yo vann nou bay blan. Tout nèg sa yo nou ta sipoze mete tout devan palè nasyonal, nou fè yo ekri sou yon papye, yo menm ankò k ap ekri l, yo pral fizye m pou trayizon. Nou fè tout ekri devan yo. Yo pral fizye m, yo mete non yo. Mwen menm André Michel mwen pral mouri pou trayizon. Mwen menm, m pa bezwen konnen. Ti Claude, ti Claude gwo vant, yo pral fizye m pou trayizon. Ou konprann? Jodi an, nèg yo fè nou fristre. Gen de moun ki sipoze mouri sou teritwa nasyonal la. Medam, mesye, m di nou mèsi. Mèsi. Nèg yo depase. Yon peyi k bezwen chanjman, yo pito vann nou bay blan. Jodi an, nèg sa yo pa merite viv ankò. One love guys. A demen si Dye leve. Nou pap fè bak devan batay sa. Nou pap fè bak devan batay sa.